Lanbasad amerikèn, li rele Leta, li di nou konsa, Ekoute, pou Roodensky, voye pou nou paspò regilye Roodensky an, avèk on bout foto ladan l. Voye paspò l lan avèk on bout foto, olye ke nou mete viza a pou li nan paspò ofisyèl lan, ki pral fè ke chak fwa pou l deplase fò l al mande on viza ankò. Ann tou mete viza a pou li. Roodensky klè la. Ann tou mete viza a pou li nan paspò regilye l, men sèlman n ap peye 205 dola frè a. Kounye a gen moun ki pral di m poukisa bay sa. Lè w ap pran yon viza regilye B1, B2, frè a e 185 dola. Si w ap pran yon viza ki rele viza HLOPQR, Sonje m te di w P an, se pou atlèt yo. O yo, se pou atlèt ki, O, 1 A, se pou nèg ki gen gwo rekonesans, Messi, Cristiano Ronaldo, etc. Moun sa yo, se 205 dola frè viza yo a ye. Si ou se yon moun ki gen, ou Etazini la kounye a, ou se yon rezidan ameriken, oubyen ou se yon sitwayen ameriken, ou fiyanse avèk yon dam ann Ayiti, w ap ba l yon viza K. Non, ou ba l yon, ou fè yon demann viza K pou li. Viza K vle di depi yo ba li l, l ap rantre Etazini, ou gen 90 jou pou marye avè l. Si w pa marye avè l nan 90 jou an, y ap tounen l ann Ayiti. Pou viza sa, w ap peye 265 dola. Si w se yon moun ki pral envesti kòb Etazini, y ap ba w yon lòt viza ki rele viza E, w ap peye lè sa 315 dola ameriken. Donk, yo mande kounye a, voye paspò nòmal Roodensky an vini, fè l pote yon bout foto, avèk 205 dola ameriken pou frè viza a, pou Roodensky vin met viza a. Donk, tout swivi fèt. A, rapidman, rapidman, le dossier de Roodensky est encore acheminé. E kounye a, konsil lan di, fè nou wè Roodensky. Èske w la? Exactement. Roodensky pral anbasad le 2. Yo, y ap te remèt li paspò l nan men l. De ce fait, Roodensky p ap jwe. Roodensky p ap la pou match Ayiti an le 2 ofisyèlman, m anonse l sou radyo, sou Matin Débat. Roodensky ap kite Ayiti le 3. E donk, Roodensky an pati ap pèdi un peu nan rasanbleman an. Roodensky ap kite Ayiti le 3. E sou avyon l ap pati a, menm non avyon m ka ba ou, si m vle menm, kòm yo pa bay bò isi an, m pa ka di l bò isi an. Donk, vwala la sitiyasyon. Men kounye a tou, lavantaj, se ke dezòmè, Pèp la mèt tèt frèt. Viza Roodensky an, se yon viza ki pou 5 an. M tou di l sa piblikman. Li p ap genyen pou l al retounen al mande viza lè l bezwen vwayaje ankò. Se gwo koze k ap pale la wi talè. Donk Roodensky kounye a, nenpòt lè Ayiti bezwen l pou yon match Etazini, se just moute avyon, l ale. Li pa bezwen al mande yon paspò. Pandan l gen paspò ofisyèl la deja wi. Bon bagay, bon bagay. Men yo p ap met viza sa a pou li nan paspò ofisyèl lan, paske yo santi ke si l sot jwe koup di mond, se si ke Ayiti pral itilize l ankò pou lòt match. Gold Cup. E lè w gen viza ameriken nan paspò an, sa fasilite w al yon seri de peyi kote, pa egzanp, si w pral Sendomeng, ou pa bezwen yon viza dominiken si w gen yon viza ameriken nan paspò a. Ou kapab. Enben, donk, la mentenan, Roodensky aura droit à un visa pour 5 ans dans son passeport personnel. Sètadi, gon men leve, malgre tou. Yo fè, anbasad amerikèn ki fè konsiderasyon an. Apati de ti kout fil ki fèt, nou konnen jan diplomasi travay, se pa bay moun ka pale sou plas piblik, men tèlman dosye ap fè tole, yo pa konn ki travay k ap fèt dans l'ombre, gen moun k ap fè l se pou yo ka chache views, gen moun k ap fè l se pou kapital politik, pou di ke n ap bare Roodensky. Yo pa konn bare talan. Talan se tankou limyè li ye. Roodensky est un talent pur. Ou pa ka bare l. Donk, mis à part de tout sa ke w di la mèt la, se konfime, tout moun tande l sou antèn Télé Éclair, Radio Télé Éclair chaîne 4, Matin Débat. Donk, se ofisyèl Roodensky ap kite peyi a le 2. Non, le 3. Le 3, le 3. L ap anbasad lan le 2. L ap anbasad la le 2. E mentnan, si l te gentan gen viza deja, si l te gen viza ameriken an deja, li pa t ap menm prezante. Li pa t ap prezante. Men kòm se sou paspò nòmal li, y ap ba li l, sa fè ke fò l parèt. Donk, dosye a klase, tout moun byen enbi. Donk, E mèt la, m ap ba w garanti sa, premye minis lan, minis spò lan, mesye Pythagore Dumas, minis afè etranjè lan, madam Raïna Forbin, m ap felisite tou madam Stéphanie, minis touris lan. Menm maten an, maten an, minis sante a, Sinal Bertrand, l ap rele pou di konsa, Sa k pase toujou? Kote Widensky? Minis sante m nou wi. Sa k rive, sa k rive nan koze sa, Widensky se inik reprezantan tè sa menm. Wi. Sa vle di, Widensky ap sòti avèk tout enèji tè sa sou li pou l pote bay seleksyon an. Chak fwa l anbrase yon moun epi fò yo santi ke gon vibrasyon pozitif ayisyèn ke yo jwenn. Se li k pral pote enèji bay seleksyon an. Klè, klè. Paske jwè yo pa t atè a la. Klè. Palan de tè sa, etsetera, e M sonje w te anonse l la, posiblite pou seleksyon an vin resource l. Wi. Èske li toujou kenbe? Èske li toujou la? Bon, m pa konn si w te wè seremoni n te fè nan palè 18 me. Nou te tou fè Joseph Marion Léandre. Joseph Marion Léandre te vini. Bay sa k bon an. Tape sa k bon an. Gad dènye, avan dènye mesaj la. Gade sa k, bay sa k bon an. Paske, bon nou chaje. Ou sot site 5 ban mwen la talè. Wi, e nou te fè yon remiz de drapo. M kwè nou te wè sa. M te wè l, m te wè l. E kote nou pran Joseph Marion Léandre ki te jwe koup di mond 74 lan, ki vin nan seremoni an pou vin di dezòmè yo ka kite do 74 an repo paske gen yon nouvèl jenerasyon ki pral jwe yon dezyèm koup di mond pou Ayiti. Sa te vle di anpil bagay, le symbolisme qui y est caché li trè fò. Se yon pasasyon de flanbo, yon pasasyon de pouvwa, yon transmisyon denèji ki fèt ant lansyèn jenerasyon e la nouvèl jenerasyon. Donk la m panse ke seleksyon an, si w gade ke yè, Pierrot rive yè, gen 24 jwè ki la pou kounye a, gen 2 ki poko rive nan seleksyon an.